Mezanmi, nou salye chak frè, chak sè ayisyen nou yo ki pral gen chans wè videyo nou yo. E nou tou pwofite di tout moun Bondye beni nou. Dakò? E Bondye beni nou. Gras Bondye li avèk chak grenn ayisyen konsekan partou lemond. Lè nou di chak grenn ayisyen konsekan, nou pa pran yon ti gwoup, nou kite yon ti gwoup. Sètadi ke nou di tout ayisyen nèt. Chak grenn ayisyen konsekan, sa di ke nou chak grenn ayisyen nan nasyon ayisyen an, nou vrèman enpòtan. Nou jwe anpil wòl nan figi Bondye, epi tou nou youn pou lòt. Dakò? Ok. Se pa paske nou di ke nou gen yon ti gwoup ayisyen ki pi enpòtan ke yon lòt. Non, nou di tout ayisyen. Nou di tout ayisyen nèt, san wete, san mete. Dakò? Kòman nou konnen deja, non mwen se frè Libonè Estelis. E nèg pasyans la, ou konprann? M pa nan di lòm pasyans la, paske lè w di lòm pasyans la, ou vle mete fransè ladan l. Nou pa nan fransè, se kreyòl n ap pale dirèk dirèk. Nèg pasyans la, NE aksan grav. Yo di aksan fòs, pran moman sa la, bon. NE aksan grav, aksan fòs, G, se menm bagay la, ok. Ok. Pasyans, P-A-S-Y-A-N-S. Ou konprann? Ok. Nou di tout moun, Bondye beni nou. Yon dezyèm fwa ankò, gras Bondye kouvri tout moun. Madanm, pitit, mari, sante, travay, tout bagay nèt. Dakò? E, tankou nou konnen deja, mwen di nou sa ankò. E, non mwen se frè Libonè Estelis. E, nèg pasyans la. Jodi a, ki vin la pou li remèsye chak grenn Ayisyen enpòtan yo, ki te sipòte m pou tout semèn yo, ki pa t janm sispann gade videyo yo, ki te kite yon ti like. Mwen vrèman apresye sa, epi tou mwen di Bondye mèsi pou sa, epi ke Bondye beni nou. E chak grenn Ayisyen tou ki te pataje, ki te kite yon mo pou nou tou, nou di w Bondye beni w, kontinye konsa. Paske tankou n ap di w, travay sa a, li pap kapab fèt san ou menm. Aprè Bondye nan syèl la, se ou menm ki pou fè travay sa a, li kontinye pi devan. Mwen menm, Bondye kapab mete yon espri nan mwen ki pou pouse m fè l, men san ou menm, Li pap ka fèt. M ka fè tout sa m gen pou m fè, men depi w pa mete men, travay la l ap rete kote l ye, li pap fè yon pa. Se sa k koz ke n ap kontinye priye Bondye, epi ou menm tou kontinye pa lage nou, pou nou kapab fè wout la ansanm. Paske, jodi a la, Epi tou pa bliye, toujou fè menm travay la, toujou abòne, toujou kite yon like, toujou pataje avèk zanmi w yo, paske travay la li vrèman enpòtan. Lè ou tande sa ki bon pou ou ak kèk grenn mo ki bon, ki enpòtan pou ou, ou fon lòt tande l tou, li bon. E mwen te kwè tou lè sa w ap beni tou. Se yon gras. E se yon gras li ye pou ou paske ou pa manje pou kont ou. Maten an se dimanch ki se bon, jodi a se dimanch 6 jen 2021. E nou konnen mwen gen pou m fè, m fè plizyè jèn, bon m gade sou 5 la, m rete kwè m manke 2, paske fòk nou fè jèn. Chak lè nou pou nou reklame yon ti tan, nou fè, nou konn fè, nou ka fè mwa, n ap fè jèn, nou ka fè mwa edmi tou, ou konprann, chak dimanch maten, paske nou pa gen tan. Lè sa nou leve, nou fè yon ti tan. Menm lè se yon inèdtan nou fè pou n ap di Bondye mèsi. Etan mwen te ap jene konsa, men sak mwen, paske mwen m pa janm ret san sak mwen, men ni. Se avèk sak la m pale avèk papa mwen. Nou priye Bondye, ou konprann, mande l padon pou peche nou yo, mande l wout pou tout frè avèk sè nou yo, priye pou sè nou avèk, paske nou pa priye pou nou sèlman, nou priye pou tout nasyon. Premyèman, nou priye pou pèp ayisyen, nou p ap di nou priye pou Ayiti, nou toujou priye pou pèp ayisyen. pou Bondye kapab chanje mantalite yo nan sans, pou Bondye kapab fè yo kontinye youn renmen lòt, pou nou pa nan kapte ansyen istwa ki te di konsa, se, bon, kote ke nou te pran libète nou yon fason, m pa vle repete l. Fòk nou kontinye konsa, paske n ap viv nan yon lòt mond aktyèlman la, yon tan ki modèl pa rapò de tan nan tan dènyè yo. Nou pa ka nan kraze brize ankò, dakò? Ebyen, tan m ap jene maten an la, paske sak la li menm m pa janm mete l atè. Se la m fè vye jèn mwen, se la m priye Bondye, se la mwen renmèt lavi mwen, tout afè m nèt, paske Bondye pale. M al tonbe nan Som 37, e vèsè 25 a 27. Gen toujou, men nou p ap ka bay tout yon sèl kou, paske videyo nou pa ka twò long. E mwen t ap jene konsa, epi m konnen fòk mwen li Som mwen, epi Som 37, m tonbe ladan, paske mwen, lè m ap ouvri Bib la, mwen pa ouvri kote m vle. M sèlman ouvri Bib la kote Bondye lage m, lage m, epi m li. E tout Som mwen li yo, yo toujou gen anpil mèvèy ladan yo. E lè nou rive nan vèsè 25 la, li di konsa, Depi mwen timoun, jouk mwen vin granmoun, mwen pa janm wè Bondye lage yon moun ki mache dwat, ni mwen pa janm wè pitit pitit li yo ap mande charite. Okontrè, moun ki mache dwat la toujou gen kè sansib pou l bay, pou l prete moun tou. Tout pitit pitit li yo tounen yon benediksyon. Tout ata pitit pitit li yo vin tounen yon benediksyon. Pa fè mal, fè sa ki byen, w a toujou gen yon kote nan peyi a pou w rete. Mwen se yon nèg, depi m piti, Paske mwen konvèti depi a laj de 20 tan nan legliz Pannkotis Ayisyèn de Bèlans ki te dirije pa pastè Dorthan Pierre. Moman sa la, mwen arive yon predikatè nan legliz Asanble de Dye de Brezil ki sitiye nan Vila Matyas, nimewo 81, nan Avenida Campos Sales, Vila Matyas, nimewo 81. Men mwen te sipoze gentan pi gwo bagay toujou, paske tout tan sa nan levanjil, kòm se Bondye k ap fè, ou te sipoze gentan rive pi lwen toujou. Ok. Men, se pa nou k ap fè, se Bondye k ap fè, nou pa t menm ap atann a sa. Depi m te piti, m te toujou renmen Bondye. Malgre m sot nan fanmi, oh, nou konn sèvi ti bagay yo, konprann? Men nou p ap kritike bagay yo tou, paske gen de chemen, si se pa youn, se lòt. Men nou soti nan fanmi mistik. Men nou menm, depi nou piti, ide nou fikse lakay Bondye. Se pou nou sèvi Papa nou, ki mèt mond la, ki bay, ki fè tout bagay yo nèt la. Mwen te toujou renmen Bondye. Jiska mentnan, se li m genyen. E m p ap janm ka lage granmoun sa a. Se yon granmoun ki sipòte mwen nan tout pwoblèm mwen yo. M toujou di nou sa nan tout kapasite m yo. Bondye vle fè m wè kiyès li ye. M konn rive nan de moman, m konn pa ka jwenn ni pou m bwè dlo. Depi m rele granmoun nan, li di li bonè, fè yon ti tann, m ap ba w sèvis. Ebyen granmoun sa, se yon granmoun ki enpòtan. Maten an lè m dekouvri nan Som 37, vèsè 25, ki di m konsa, depi mwen timoun jouk mwen vin granmoun, mwen pa janm wè Bondye lage yon moun ki mache dwat, ni mwen pa janm wè pitit pitit li yo ap mande charite. Sètadi ke sa demontre m ke yon moun ki reklame Bondye, ou reklame yon papa, ou reklame yon mèt ki renmen tout bon vre. Ou reklame yon mèt ki gen yon pouvwa ekstraòdinè. Epi tou, mwen wè tou ou se yon moun ki pi entèlijan ke tout moun sou latè. Paske nou pa sipoze sèvi Bondye dèske nou konnen nou pral dèyè yon enterè, yon enterè dirèk, men nou sipoze sèvi Bondye paske nou konnen ke Bondye se Bondye. Bondye ka fè tout bagay, Bondye se mèt nou. Ou konprann? Sètadi ke Sòm sa, li vin fè m santi m grandi plis toujou epi pou m gen plis konfyans nan Bondye. Paske, dèfwa menm lè w wè moman an konn parèt difisil, ou san zespwa, ou pa konn kote pou fè. Daprè Galat, li pale nou, li di nou priye Bondye avèk konfyans. Avan ke nou mande, toujou met nan tèt nou, avan menm nou mande yon bagay, sa te gentan reyalize lakay Bondye. Paske pa gen anyen ki sou latè ki pa pou Bondye. Tout bagay sou latè se Bondye k ap dirije yo. Ou konprann? De menm Satan, se Bondye k ap dirije l. Paske lè Satan te al tante Jezikri nan dezè kote l te ye a, Si pouvwa Bondye pat sou pat sou satan, eskize m, pou l te kraze moral li, li te ka gen viktwa sou Jezikri. Non sèlman Sentespri a te avèk Jezikri, epi Sentespri Bondye te la pou l te konvenk Satan. Sa koz ke li pa ka gen pouvwa sou Jezikri, fòk se li pou gen batay la kanmenm. Men Satan pa ka gen. Ok. Alò, sa demontre nou, lè yon moun ou plante mayi, se mayi ou rekòlte. Lè ou plante patat, se patat ou gen pou rekòlte. Lè ou plante manyòk, se manyòk ke ou pral rekòlte. Lè ou plante pistach, w ap rekòlte pistach. Lè ou plante joumou, w ap rekòlte joumou. Lè ou plante melon, ou gen pou rekòlte melon. Lè ou plante pitimi, w ap rekòlte pitimi, ou p ap kapab rekòlte diri. Ebyen se menm jan tou lè w sèvi Bondye se toujou Sentespri Bondye k ap toujou avèk ou. Ou konprann? Se toujou Sentespri Bondye k ap toujou gide w, k ap mache avèk ou kèlkanswa kote ke ou pase. Ebyen Sòm 37 vèsè 25 li pale nou la. Ou konprann, li pale nou, li di nou konsa, depi lè mwen fèt, e se bagay m ap swiv vre, depi lè m fèt, tout moun k ap sèvi Bondye, ou pa, ou fwa e difisil, ou ka tande yo di w moun sa yo gen pwoblèm. Paske pwoblèm nan li egziste, men mande pa fasil. Ou konprann? Sa di ke kounye a, moun w ap sèvi a, li ba w sèvis. W ap sèvi avèk Bondye, li toujou avèk ou, li pa lage w. Ou konprann? Li di w konsa, e toujou gen kè sansib, pi gwo janm pa gen kè sansib. Ou konprann? Toujou gen kè sansib pou l bay, li prete moun tou, Tout pitit pitit li yo tounen yon benediksyon. Depi w se moun ki fonksyone avèk Bondye byen, ki kwè nan Bondye, ki konnen ke Bondye li egziste, demen pitit pitit ou ap sèvi yon benediksyon pou lemond. M ap swiv pitit moun mwen ye a, Depi m parèt yon kote, mwen di mwen se pitit mesye entèl, tout moun di m, a, ou se pitit yon bon moun. Sètadi, sa demontre m ke si papa m te konn fè mal, mwen t ap kontre avèk anpil pwoblèm. Paske gen kote m konn rive, m konn fè gen pwoblèm, mwen di m se pitit entèl, yo di bon, se pitit bon moun. Alò, men lè w parèt yon kote ou di w se pitit Bondye, ou se yon kretyen, W ap jwenn anpil moun ankadre w paske ou se pitit yon vrè mèt. Ou se pitit yon Dye enkonparab. Ou gen yon mèt w ap sèvi ki mèt mond la epi ki bay moun vrè chemen an, ki bay chemen lavi ki p ap janm fini an. Sa demontre nou Lakay Bondye se la ki meyè a. Ok. Paske menm pitit pitit ou kapab sèvi yon benediksyon. Sa demontre m tou se menm jan lè yon nèg fè sa ki mal, sa rete pou pitit pitit ou, li gen pou l peye sa chè. Alò, yon moun k ap fonksyone, ou ta sipoze chèche fason pou fè sa ki bon nèt ale. Pa pouvwa Papa nou ki anwo nan syèl la. Se menm jan tou, lè ou fè mal, mal la ap rete pou pitit an pitit. Men, dèske ou fè byen, li vin yon benediksyon pou fanmi sa a. De pitit an pitit. Ebyen, mes amours, mes frères et sœurs dans le Seigneur, tanpri, nou menm ki pral tande videyo a mezanmi, nou pa kenbe l pou tèt nou. Nou pataje l. Epi tou, m ap swiv, mwen m gen sèlman 22 moun ki abòne. Mezanmi, travay la se yon gwo travay li ye. De jou an jou, nèg ap vin gen plis talan. Mwen te kwè m gen, si m pa twonpe m gen 1500 zanmi sou WhatsApp. Mwen gen nenpòt 1200 konbyen zanmi sou Facebook. Nou tout nou wè travay la. E se pa zanmi ke mwen pa rekonèt non, se zanmi ki konnen li bonè fen e byen. Mwen rete kwè sa pap deranje nou si nou pataje videyo a pou travay la rive lwen. Mwen sèlman bon frè legliz sèlman m konnen m genyen paske m pase legliz an Ayiti, mwen pase Sendomeng, isi m pase plizyè legliz ankò, paske chak vil mwen pase, m mache yon legliz. Chak grenn Ayisyen rekonèt mwen mezanmi nou pataje videyo a, sa pap deranje nou. Pataje videyo a pou travay la kapab vanse. Paske si w pataje videyo a, li pa fèt mwen menm sèlman. Li fèt pou ou tou paske labib fè konnen ke lè ou fè byen de menm pitit pitit ou, li sèvi yon benediksyon. Ebyen ou ka pataje videyo a la, ou ka sove lavi yon lòt moun, epi ou jwenn benediksyon nan men Bondye. Pou zanmi ke m konnen m gen ni sou WhatsApp, ni sou Facebook, si nou ta di ke n ap pataje videyo a, si nou ta di ke n ap abòne, mwen t ap gen, m t ap gentan gen prè de 4 a 5 mil abòne. M gen sèlman 22, e m prèske gen 2 mwa la depi chanèl YouTube la sou pye. Mezanmi, nou fè travay la. M p ap di nou ede m travay non. Nou travay pou nou kapab benefisye. E paske Bondye li menm, li retire chemiz li pou moun ki soufri pou li. E l pa la pou l vòlè swe pèsonn. Ou menm ki tande videyo sa a, ou pataje l, epi ou tou abòne tou, pou kapab tande mesaj lè m lage yo, ou resevwa benediksyon lakay Bondye. E de menm pitit pitit ou resevwa benediksyon. Ou konprann? Ebyen mezanmi nou fè travay la. Ok. Pou nou fini, e Som 37 vèsè 25 a 27 la, li demontre nou ke lè w fè byen, se byen w ap jwenn nèt ale. E sa koz ke m toujou nan tèt mwen, m toujou ap fredone chante sa a. Poko janm gen moun ki pran desizyon l pou li sèvi Bondye, pou li sèvi, pou l sòti wont. E sa se yon chante ke frè Deronette, misye Rossiny Deronette chante. Konprann? Rossiny Deronette, nou konnen l trè byen. Poko janm gen moun ki pran desizyon pou yo sèvi Bondye, pou yo sòti wont. E sa koz ke Se yon chante ke depi lè mwen te vin bay vag nan levanjil, epi m te rive yon moman, tan m t ap dòmi, mwen te wè gwoup Fanmi Deronette la te kouwone mwen, epi yo abiye an blan, mwen m ap dòmi anndan, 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 anndan yon machin, m kouche m ap dòmi, lè sa m t ap travay lèswa, m ap fè yon ti repoze, epi mwen tande pwòp fanmi sa k ap chante ki ap di ke poko janm gen moun ki pran desizyon pou yo sèvi Bondye epi pou yo sòti wont. Epi konsa m leve, m pantan a katrè di maten epi m ap chèche, m tande moun yo kontinye ap chante. M pa wè pèsòn, konprann? M di m p ap fè erè sa a, epi m rekouche ankò, epi m retande vwa a k ap chante ankò. Men lè m dòmi, m fèmen zye m, m wè moun yo an blan. Kou m leve m ouvri je m, m pa wè pèsòn. Ebyen, m di bon, m p ap fè erè sa a. Papa m rele m li bonè, m p ap bat pou l bonè, pou l twò ta nan men m, fòk li toujou bonè pou mwen. Mwen chèche wout lakay Bondye jiska mentnan nèg la, nèg ap fè efò. Ou konprann? Nou p ap di nou pi bon, men malgre pwoblèm, difikilte, nou kanpe fèm. Ou konprann? Ebyen, mwen te leve menm jou a, li te yon samdi ouvè dimanch, mwen di bon, jodi a fòk m al legliz. Epi mwen retounen legliz, mwen fè yo repriye pou mwen alepòk. Ok? Sa di ke, poko janm gen moun ki pran desizyon pou yo sèvi Bondye, pou yo santi wont. Ou menm frè m. Nou pa vin fòse pèsòn. Kòm se kreyòl k ap pale, nou ka di w ke, men kòman w kapab fè. Nou p ap di w ale goumen avèk foulano, al fè sa, nou ka di w chèche wout ou wè ki bon pou ou a. Wout ki bay lavi ki p ap janm fini an. Paske poko janm gen moun ki deside li pou l sèvi Bondye. Sa ka rive, bagay yo, ou jwenn wout la, li difisil. Paske sèvi Bondye se pa yon bagay ki dous. Li gen anpil eprèv. Lè w ap sèvi Bondye, ou konn rive yon moman, Pwòp fanmi w leve kont ou san li menm menm li pa rann tèt li pou kisa. Li just rive konsa, li santi ke li pa vle wè w. Men tout sa yo se eprèv yo ye. Aprè sa ke moun sa ap fè w la, li pral tounen yon temwanyaj. Ou konprann? Li pral sòti yon temwanyaj, pral gen de temwanyaj, se la k pral demontre w ke kijan de moun ou ye nan Bondye. Paske gen kèk moman ke w ap soufri anba yon moun, Gen de fason ke ou konpòte w, demen se menm konpòtman sa ki pral sèvi yon temwanyaj k ap pouse moun sa li konvèti. Dakò? Alò, mezanmi, an nou swiv Sòm 37, vèsè 25 a 27 la. Gen toujou, nou, semèn k ap vini, nou gen pou nou retounen sou menm chapit sa a toujou, men n ap travay, nou gen pou nou fè prèske mwa n ap travay sou menm chapit sa a. Paske Sòm 37 la, li bay anpil bèl bagay, anpil bèl egzanp, kote ke nou kapab swiv, k kapab rann nou grandi tou. Ok. Epi, lè w rive nan 27 la, li fè w konnen ke pa fè mal. Fè sa ki byen. W a toujou gen yon kote nan peyi a pou ou rete. Ou konprann? Li di piga nou fè byen, piga nou fè mal, eskize m, kontinye fè byen nèt ale. Paske, konbyen fwa nou wè yon moun k ap fè byen viktim? Yon moun k ap fè byen, ou gen dwa wè ènmi an parèt anfas li pou l viktim li, Bondye montre w kote ke li bloke ènmi sa a pou levanjil kapab kontinye preche, pou w kapab kontinye gen espwa, konfyans ou nan Bondye. Men sa pa janm egziste pou wè moun k ap fè byen viktim. Jamè. Sa n'existe point. W ap tande yon temwayaj kote yon moun k ap fè byen, ènmi an vle fè l mal epi ènmi an viktim. Men, pou yon moun k ap fè byen, pou li viktim, se pa fasil. Ebyen, nou di w, kontinye fè byen. Kontinye mete espwa w lakay Bondye, konfyans ou nan Bondye. Epi, pitit pitit ou pral sèvi yon benediksyon pou pwòp ènmi yo. Kontinye fè byen tou, epi ou menm w ap toujou genyen nan men w pou prete ènmi yo. Kontinye fè byen, epi ou menm w ap toujou gen kote pou w rete, pou w abite. Malgre move moman tout moun ap pase, yo p ap janm ka konprann ou menm. W ap toujou genyen pou pitit ou manje, pou peye kay ou si w ap peye kay, epi tou pou met gaz nan machin ou, pou fonksyone, w ap toujou gen kòb pou achte medikaman. Malgre move moman, w ap toujou gen manje lakay ou pou manje ni pou bay lòt moun. Malgre pa gen travay w ap toujou ap travay paske ou se youn nan moun ki mache dwat devan Bondye. Ou se youn nan moun ki fè zafè w byen. Ou se youn nan moun ki mache yon fason ke pèsonn pa ka konprann. Paske ou gen Sentespri Bondye avèk ou. Dakò? Toujou rete lakay Bondye, fè sa ki byen, pou kapab toujou gen yon kote pou ou rete. Paske tout moun k ap sèvi Bondye, ou deja gen yon kay, ki se lakay Bondye. Dakò? Alò, se la nou rete, nou p ap rive pi lwen. Chak frè, chak sè ayisyen, chak zanmi, chak patizan ki pral tande videyo nou yo, mezanmi, fin tande li epi pataje li a yon lòt. Paske sèvi Bondye se yon pakèt bagay. Sèvi Bondye se yon pakèt bagay. Konfyans nan Bondye se meyè bagay ki kapab egziste. Kontinye fè byen. Pa kite pèsòn moun fè w gade dèyè nan sa w ap fè a. Kontinye wout la dwat lakay Bondye. Epi aprè ou p ap janm regrèt. Lòt moun ap toujou regrèt ke yo te pèdi tan yo deyò a. Y ap toujou di ke pito yo te fè menm wout avèk ou, yo t ap nan menm pozisyon avèk ou. Dakò? Paske mwen menm, Pou sa lèzòm fè m, pou sa pwòp fanmi m fè m, zanmi fanmi fè m, lè konsa m te sipoze kite levanjil deja, pou m te di m pral revandike. Mwen di non, ke volonte Bondye swa fèt. M di Bondye, tout moun ki fè m mal, m pa mande w pete fyèl pèsonn, m pa mande w tiye pèsonn, mwen mande w fè yo wè klè pou chanje lavi yo, pou yo kapab rann temwanyaj, pou yo kapab wè ke yo te nan nwa. Paske mwen se yon moun, se lakay Bondye m abite. Tout lavi m se nan Bondye, pa vre? Ebyen moun k ap fè m mal, Bondye pa tiye yo. Pa fè yo mal. Ba yo bon konprann pou yo kapab wè verite demen, pou yo kapab rann temwanyaj. Menm lè ke yo pa t ap, yo pa p vle rann temwanyaj non. Paske lèzòm, kè yo gon fason ye, yo pa renmen rann temwanyaj. Men Bondye li menm, pou Bondye kapab reyaji nan kè yo, pou yo rann temwanyaj lè yo vin wè verite a. Paske lepli souvan, moun ou fè pi bon byen pou li a, se li k pral mande lamò pou ou. Men ou menm, si ke ou pa abite lakay Bondye, ou ka viktim. Ou konprann? Fòk ou rete lakay Bondye pou Bondye kapab fè pitit pitit ou sèvi yon benediksyon pou yo, epi tou pou Bondye kapab toujou, pou kapab toujou gen yon kote ke pou abite, ki se lakay Bondye. Dakò? Ok, mezanmi, nou fè travay pa nou an. Mwen menm, Bondye reyaji nan mwen. Li mete Sentespri l sou mwen. Pou m kapab li vèsè sa avèk nou, m kapab esplike nou li. Nou menm tou, pataje l avèk yon lòt frè nou. Yon lòt sè nou. Paske m pa vin fè videyo sa yo la. M pa fè, m pap fè travay sa a paske m se yon nèg ki konn pale. Paske m se yon nèg ki eklere. Non, m pa vin fè l pou sa. Mwen vin fè li pou m travay pou Bondye. Mwen vin fè li pou kèk frè m k ap andire sa ke m konn ap andire apati 2014, 2015 yo, m te konn ap soufri yo, kapab konnen kèk bagay. Paske gen bagay gen pou n konnen. Ou konprann? Pou w kapab pran kouraj. Paske lavi a se konsa l ye. Lavi sa a se yon mach eskalye li ye. Se mach pa mach w ap monte l. W ap kontre avèk bon lavi, w ap kontre avèk move lavi tou. W ap kontre avèk pwoblèm, w ap kontre avèk lapè tou. Men, lè w kontre dous la, pran l. Lè w kontre amè a tou, pran l tou. Paske se konsa l ye. Yon mach ou monte, ou santi w fè yon ti poze. Lòt mach la ou bouke. Lòt mach la ou fè yon ti poze. Lòt mach la ou bouke. Nou konprann? Se konsa l ye. Alò, se pou nou kapab tande. Pou nou kapab konnen sa k gen nan lavi. Bagay yo pa fasil. Dakò? Ou menm, fè menm jan avèk mwen, pataje. Paske mwen menm mwen pral pataje l tou. M pral fin tande videyo a, avan m lage l, pou m pataje l tou, pou frè m, pou sè m, pou tout moun mwen yo, tout zansèt mwen yo ki pale kreyòl menm jan avèk mwen an, kapab tande l tou. Dakò? Kounye a pou travay la kapab mache ansanm. Kontinye fè byen. Pa okipe moun pou kite fè w fè mal. Paske lè w fè mal, ou vin pèdi tout e benediksyon yo lakay Bondye. E ou konnen sa, gen moun ki rayi w dèske w ap sèvi Bondye. Paske li gentan konnen ou nan vrè chemen an. Pitit pitit ou ka vin sèvi benediksyon demen pou yo, yo pa ta vle ou fè sa ki bon an. Gen moun ki toujou renmen lè w ap fè sa ki mal pou yo kapab kritike w. Dakò? Ebyen, an nou chèche fè sa ki byen pou pitit pitit nou kapab vin sèvi yon benediksyon pou lezòm, pou nou kapab toujou gon kote ke pou nou abite lakay Bondye. Dakò? Nou rete avèk Bondye. Se te yon plèzi pou mwen, Bondye te met nan mwen menm pou m te kapab pataje avèk nou tout bèl pawòl sa yo. Nou rete avèk Bondye, epi bon dimanch, nan non Bondye gen tout pouvwa a. Epi nou fè sa ki byen. Kontinye travay lakay Bondye. Dakò? Pa rete deyò a. Kontinye vin lakay Bondye pou e pitit pitit nou kapab sèvi yon benediksyon pou yo demen. Epi nou menm pou nou kapab tounen kote pou nou abite. Nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Se te frè Libonè Estelis, nèg pasyans la, ki te avèk ou. Dakò? Aprè sa, nou pa bliye. Konprann? Ti alkòl nou, mezanmi, moun ki an Ayiti yo, paske yo di maladi a la fè ravaj an Ayiti. Nou pa dekouraje, pa de, bon mwen pa fè parese, toujou gen ti alkòl nou nan men nou. Kote ke nou pase, mete ti alkòl nou, ou konprann, pase l nan men nou, nou menm veye sou lòt. Epi mete, toujou mete ti maskala nou, dakò? Toujou mete ti maskala nou, paske mwen m pa renmen san maskala m. Ou konprann? Toujou sèvi a maskala nou, byen nòmal, nou menm pèp ayisyen yo, toujou gen nan, m retire l se paske m ap fè videyo a la, ou konnen, fòk mwen pale pou nou tande m. Nou toujou mete maskala nou, ou konprann, pou nou youn kapab veye sou lòt. Epi, lave men nou souvan, bwè ti dlo souvan, toujou mete ti maskala nou, pase ti alkòl nou. Mezanmi, piga nou tann se leta k pral fè l pou nou. Pa tann leta, se nou menm ki pou jere tèt nou, dakò? Avan pou leta rive sou nou, nou ka gentan peri. Paske leta, li pa gen yon sèl moun, li gen tout kò Ayiti a sou kont li. Tan pou l pase a goch, pou l rive a dwat, pou l pase dan le nò, pou l antre dan le sid, n ap gentan peri. Se nou menm, an nou mete men ansanm pou nou youn veye sou lòt, dakò?